Moun, kòman nou ye, nou byen? Mwen vin prezante nou kèk medikaman nou ka prepare pou nanm. Men avan nou gad videyo a, pataje videyo a, sere l nan favori, bay videyo a yon like. Epi pa avanse videyo a, si w avanse videyo a, li p ap bon pou ou. E si w bezwen nimewo a, ou pral pran l sou YouTube. W ap pran nimewo a sou YouTube, n ap rele m pou m ba nou priyè a, epi n ap rele m pou m di nou men kòman pou nou konpoze l, men a kilè pou nou bwè medikaman an, epi men kòman pou nou bwè medikaman an tou. Mwen genyen yon kalbas vèt, li gen yon tou ladan l, mwen gen aransèl tèt anba ladan l, mwen gen 2 mòso, 3 mòso chabon, gen youn tonbe, sa pa gen pwoblèm, mwen gen zorany si, e n ap bezwen. Lè nou rele m, m ap di nou men kòman, men konbyen zorany si n ap bezwen, men konbyen bout chabon n ap bezwen, men kòman n ap pran amwaz la pou nou fè l, epi men kòman n ap prepare l, m ap ba nou priyè a. Men nou konnen depi yon moun travay fò l goute yon salè. Priyè a, mwen p ap bay priyè a konsa. Epi nanm yo gen non yo. Pa janm bwè resèt san ke nou pa konn non. San ke nou pa gen yon priyè. Nanm yo gen non yo. Tout nanm y ap voye sou nou, yo gen yon non. Paske gen nanm ki kouche antravè sou lestomak ou, li kouche tèt anba, gen nanm ki nan do w, gen nanm ki nan vant ou, gen ki chita nan senti w, gen ki chita dèyè kou w. Dayè tou m di nou avan nou pran remèd yo, fòk nou ale ka doktè, gen yon maladi deyò a ki ap fè ravay ki rele H. pylori, se pi gwo maladi ki genyen nan mond la menm jan ansanm avèk nanm. H. pylori. H. pylori a ravay ou menm jan se te yon nanm ou te gen sou ou. Ok, avan nou pran remèd mistik, ale lopital avan pou nou pa di si nou te konnen. Paske nou konnen si nou fè H. pylori n al pran remèd mistik, l ap dekonsantre nou. E H. pylori a, li dezidrate kò w, li pike w tankou se yon ti fomi, li mache nan kò w tankou se yon nanm, epi l bat nan vant ou tankou se yon pitit w ap di se yon nanm, li dezidrate kò w, li fè epòl ou fè w mal, li fè estomak ou krake. Ok, H. pylori a fè estomak ou krake. Menm lè w al lopital, yo ba w medikaman doktè, lè w ap bwè medikaman doktè, w ap santi w pi mal, li fatige w, se avèk maladi a li jwenn. Avan nou santi yon ti bagay ap mache nan kò nou, ap pike nou, estomak ou konn grate w tou, l fèmen, li kannsila lestomak ou, l fè souf ou kout. Avan w kontakte remèd mistik, wè doktè. Ok, pase sou YouTube ban m love la, epi kontakte m sou YouTube, n ap jwenn nimewo m, epi n ap rele m, m ap ba nou priyè a. Ok, m ale.